Mon rocher, ma forteresse, mon asile, le protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus, le Rédempteur. Dieu de gloire, Dieu de toute bonté, Dieu de toute miséricorde. Dans le nom de Jésus-Christ, nan jounen jedi sa, nou avanse, nou apwoche pa devan trône de grâce. Nou avanse, nou apwoche pou nou beni non w, Senyè. Jodi a deja 16 fevriye. Jodi a deja senkyèm jou nan semèn nan. E jan otè a chante, gade m la toujou. Senyè, gade nou la toujou. Gade nou dòmi e nou leve. Gade n ap respire. Gade nou nan prezans ou. Gade n ap souri. Gade nou pa lopital, nou pa nan prizon. Gade nou an libète e men nou anlè, n ap adore Bondye. An efè, Senyè. Wi, nou la toujou. Nou la toujou paske ou pa fayi a devwa w nan vi nou. Nou la toujou paske ou pa janm pa bò kote nou. Se a gen de fwa nou leve nan de rèv. Ce sont des rêves de cauchemar. Se de rèv ki pou ta pétri nou, ki pou ta fè nou morte de peur. Gen de fwa nou leve nan yon seri de rèv. Sa nou wè ladann. Se bagay menm pwent pye nou pou nou pa ta met deyò. Men lè n panse a pawòl ou ki di, kote ou di nan Ezayi, je ne t'abandonnerai point. Je ne te délaisserai point. E li di, c'est avec assurance que je peux dire, L'éternel est mon aide. Que peuvent me faire des hommes? Lè n konnen ke Bondye pa ka lage nou. Ke Bondye pap janm lage nou. Ke Bondye pap janm kite ni abandone n. Gen bagay nou wè nan rèv, nou di, Dieu est pour moi, je ne crains rien. Gen de fwa, ènmi an enfiltre nan rèv nou pou ta rann lavi nou enposib, men nou di, Dieu est pour moi, je ne crains rien. E sa k fè, le maten lè nou leve, nou pa ka pa dedye jounen a ou menm. Le maten lè nou leve, ke premye jès nou, se ofri w jounen an. Se nou konnen lènmi li menm, l ap panse kòman pou l pouri jounen an nan men nou. Ènmi an ap panse kòman pou l gate jounen an nan men nou. Ènmi an, l ap panse kòman pandan jounen an pou l fini avèk nou. Se poukwa nou, antank anfan de Dye e ranpli de Lespri de Dye, nou aji diferaman nou menm. Nou dedye l. Nou lage l nan men w. Nou lage jounen an nan men w. Nou lage lavi nou nan men w. Lavi fanmi nou, lavi pitit nou, lavi legliz nou. Nou vini, nou lage l nan men w pandan jounen an. Pa gon jounen ke n demare avèk Jezi pou l fini mal, men pou ènmi an panse ke li ka gen dwa de vi. Li pa gen dwa de vi e de mò sou nou. Li pa gen dwa de vi e de mò sur nos jeunes, sur nos hommes, sur les dames. Li pa gen dwa de vi e de mò. E plan l pa ka fouti abouti nan vi n. Plan l pa ka fouti reyalize, egzekite nan vi l. Wi, li pa ka chita l panse aksidan pou Daniel epi pou l fèt. Li pa ka chita pou l panse kidnaping pou Daniel epi l fèt. Li pa ka chita pou l panse malè pou jèn yo pou l rive. Men non, jamè! Li pa ka vini pou l panse malè pou mesye yo, malè pou medam yo, epi pou l rive. Men jamè! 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 Se pou sa wi Jezi mouri. Se pou sa wi san Jezi, san Jezi vèse. Se pou sa wi Jezi kite twòn li, li vin sou latè. Se pou ènmi an pa gen otorite wi sou lavi m wi. Sou lavi legliz la wi. Sou lavi manm nan kominote evanjelik de la redanmsyon wi. Se pou sa wi. E se pou sa manto de gras Bondye li depoze sou nou wi. Vakabon pa ka rete pou l di se de two. Vakabon pa ka rete pou l di vi sa m ap pran l. M ap pouri li pa kapab. Car il dit soit la vie, soit la mort, soit le monde, soit les choses présentes, soit les choses à venir, yo tout yo nan men m. E mwen reklame jounen sa. Mwen reklame jounen sa. Mwen di jounen sa se jounen pa m li ye. Mwen di jounen sa se jounen pèp la redanmsyon li ye. Mwen di jounen sa kèlkeswa konplo a. Mwen di jamè li pap mache, li pap abouti. E mwen di, pandan jounen sa, legliz la, Bondye pran nou, li disparèt. Li pran jèn yo lakay yo, li mennen yo lekòl. E li tounen yo lakay yo. Li pran mesye yo lakay yo, li mennen yo nan travay. E li tounen yo lakay yo. Li pran medam yo lakay yo, li mennen yo nan mache a, li mennen yo nan biznis yo, li mennen yo nan travay. E li mennen tout, e Lespri de Dye mennen nou tounen lakay nou. Lespri de Dye pran nou e li disparèt nou. Yo mèt di se ougan nou ye. Yo mèt di se dyab nou ye. Sa k kòmanse di yo, yo mèt fin di, I don't care. Men m di, Lespri de Dye pran nou. E l disparèt nou. Gade, Lespri de Dye, li rann nou. Gade, manto de gras sa sou nou, li rann nou envizib. Li rann nou, nou envizib maten an. Maten mwen mete o defi. Okenn nan konplo vakabon an pou l ta mache nan vi nou. Mwen mete o defi maten an. Dans le nom de Jésus. Car l'autorité nous a été confiée. L'autorité et le pouvoir nous ont été remis. Mwen mete o defi pou pouse pwojè ènmi an pou l ta reyalize pandan jounen sa nan vi nou. Mwen mete o defi. Mwen mete o defi. Car Jezi pa mouri pou granmesi. Et Jésus, il est là. En tant qu'enfant de Dieu, le Dieu que je sers, lè l pale, latè tranble. Sa voix fait retentir des grêles, des charbons de feu. Mwen deklare maten que cette journée, elle est pour nous. Cette journée, elle est pour nous. Et nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a lavés, par celui. qui nous a transformés, par celui qui nous a rachetés, par celui dont le sang a été répandu pour nous à la croix. Nous sommes plus que vainqueurs. Mache sou nou, si w kapab. Manyen nou, si w kapab. Cette journée, elle est une journée solaire. Elle est une journée bénie. Car la parole de Dieu me dit, quand on nous accable, Dieu nous délivre. Quand on forme des projets contre nous, Dieu nous délivre. Quand on cherche à nous éliminer, mais Dieu nous délivre. Quand on cherche à ôter notre vie, mais Dieu nous délivre. Car Dieu, le Dieu que nous servons, le Dieu qui veille sur nous, le Dieu qui se tient à nos côtés, est le Dieu des délivrances, le Dieu qui peut nous garantir de la mort. Ke yo avanse sou nou menm pandan jounen an, si yo kapab. Ke pòt yo rete fèmen devan nou, si yo kapab. Ke wout pa freye devan nou, si yo kapab. Ke lanmè a pa fann devan nou, si yo kapab. Si yo kapab. Si yo kapab. Alelouya. Nou pa ka pa rive. Nou pa ka pa reyisi. Nou pa ka pa beni. Car Dieu est pour nous un refuge et un appui. Cette journée, elle est bénie dans le nom de Jésus-Christ. Mare nou, kache nou, kouvri nou, sere nou. Nous appelons cette journée notre journée. C'est notre journée. C'est ma journée. C'est la journée des jeunes. C'est la journée des dames. C'est la journée des hommes, des hommes. C'est la journée de toute la famille de la rédemption. Et nous prions comme ça au nom de Jésus. À lui soit gloire, honneur, majesté.